Li deja ba l yon ultimatum de 3 jou, li di, pou tout moun andedan vilaj lan kite vilaj lan. Ou menm kòm responsab andedan an, kisa w di nan dosye sa? Bon, mwen menm, sa m ap swiv la mwen menm. Lucmane Delille fin fè deklarasyon l lan, li di pou tout inosan kite Vilaj de Dye. Men pou inosan yo kite Vilaj de Dye, ki kote l ap mete yo menm? Ki kote l ap voye yo? Pandansetan, menm Lucmane Delille sa, menm leta sa yo, yo di gon maladi kowonaviris nan peyi a, wè sa m di w la, wi. Yo di pou tout moun ret lakay yo, pou tout moun ret an karantèn. Kounye a l mande pou moun Vilaj de Dye kite Vilaj de Dye. Ou pa santi misye kòmsi li gon fuse gade nan memwa l? Misye genlè pa konn sa l ap di a, paske misye genlè pa gen konseye. Si misye te gen konseye, m pa ret kwè kòmsi misye t ap fè yon seri de bagay konsa. Oke, ou bezwen yon gwoup gang, sa w ap fè? Kòm nou rele l gwoup gang, wè sa m di nou an, wi. Nou kite pa nou an, oke? Sa w ap fè? W ap chache jwenn a nèg yo. Imajine w byen, chak jou nou tande tire sou Bisantnè a, e pa vre? Oke, tire sou Bisantnè a, a kiyès Izo ap tire? A kiyès Izo ap tire? Sa vle di, Pilat la li menm, m ta renmen konnen, Pilat la li menm, èske se yon kò, èske se yon kò li ye nan PNH la? M ta renmen konnen èske se yon kò polisye nan PNH la? Èske gen nouvo kò, konnen toujou ap gen nouvo kò, konnen gen bòy, gen bri, gen skwat. Ou wè sa m di w la, en? M ta renmen konnen èske Pilat la li menm se yon kò li ye anndan PNH la? Paske nou menm chak jou n ap goumen ansanm a Pilat, m pa janm tande yo di anyen de Pilat. Sa vle di, Vilaj de Dye, Vilaj de Dye. Ebyen, misyon nou te bay Pilat la, nou wè Pilat pa ka fè l. E pa vre, chak jou n ap bay Pilat zam, oke, bal, pou vin tire sou nou. Nou wè Pilat pa ka fè l, nou menm n ap vin fè l. Kòm lafwa dènye, m te wè Babekyou t ap pale, Babekyou te fè yon deklarasyon, li te di konsa, oke, pou tout inosan kite vilaj. M te gentan konnen minis jistis la ta pral di sa, wi. Ou konnen li toujou ap voye nèg li yo devan, Babekyou, li toujou ap voye yo devan. Li voye Babekyou di sa anvan. Kounye a li menm apre sa li vin di sa. Men m ta swete, lè y ap vini an, kòm tou l di pèp la kite vilaj, pèp la pa deside kite vilaj. Pèp la pa gen kote pou l ale. M ta swete lè l ap vini an, kòmsi pou l pa pran yon bon polisye. Pou l pa pran yon bon polisye. Egzanp, polisye pa nan magouj. Oke, polisye k konnen, polisye li ye pwoteje, sèvi. Oke, m pa ta renmen l pran moun sa yo. M ta renmen l pran menm polisye gratè, bann Babekyou, bann Tchò, nèg kalye Pilat yo. Nèg k ap tire inosan. M ta renmen a polisye sa yo pou l vini. Lè l ap vini apre 3 jou a. M ta renmen avè yo pou l vini. M pa ta renmen l vin a bon polisye menm. Ou wè se a bon, ou wè se bon polisye m te konnen t ap vini. Oke, nou t ap retire kò nou. Nou t ap kite polisye yo fè travay, nou t ap kite yo fè sa y ap fè a. Nou te ka ekate. Ou wè sa m di w la, wi? Wi. Men depi e polisye sa yo. Egzanp, nou konn ap tire a nèg yo la, a nèg Pilat yo. Pandan n ap tire avè yo. Lè w gade w wè l kouri antre anndan cha a, cha blende a. Non, an an. Ou fè bagay yo twò klè, Lucmane. Ou fè l twò klè. Ou fè l twò klè. Men kisa nou deside fè? Èske n ap kite espas la? Lè n kite espas la, ki bò n prale? Bon m lan peyi m Ayiti, w ap di m kite l, kote m prale? M pa di pou m kite l non, si l ap bon, si l ap. M pa di pou m kite l non, si l ap bon yon kote pou m ale. Si l ap bon yon kote pou m ale. Oke, n ap kite. Menm pèp la la, pandan l di pèp la kite vilaj, depi l ap ba yon kote pou y ale, y ap kite l. Sa vle di pèp la menm, li pral pran lari la, li pral dòmi Channmas, li pral dòmi sou plas. Hein? Epi li menm pandansetan, Lucmane li menm, mwen, nan zòn li rete Kafou a, si l ap bay, nou konn kote l rete, si l ap bay kòmsi pèp la kote pou l al rete, kòmsi pou l fè moun bò lakay li yo kite bò lakay li, pou l bay pèp vilaj la rete. M pa ni non, m ap fè pèp vilaj la ale. Depi Lucmane prè pou l fè tout moun bò lakay li Kafou, kite bò lakay li, pou pèp vilaj la vini, y ap soti. Men si e pa sa, pèp la pa deside soti. Èske nou prè tou Izo pou nou ta depoze zam, pou nou ta fè yon pak, siyen yon pak de pè? Ok, mouvman dezameman an, nou te kòmanse pale ansanm avèk komisè a. Wi, Dorcéna. Pandan nou an kontak ak komisè a, n ap pale ansanm avè l, ou wè sa m di w la, wi. Pandan nou an kontak ak komisè a, n ap pale ansanm avè l, ok, nou gentan planifye tout sa n ap fè, nou gentan di n ap remèt 10 zam. Ok, li te di ok sa ap fèt, kounye a la, gen kèlke kontak otorite nou t ap fè. Ou konnen fò gen de twa minis la, fò gen jounalis, bon seri de bagay ou konnen li pa ka fèt kòmsi, sèl mwen menm avèk komisè a. Pandan n ap planifye sa, komisè a pale sa, li fè deklarasyon sou Radyo Mega, ok, li di l an kontak ansanm a Izo, bagay. Lan menm moman sa, tèlman nèg yo, lapè a bon pou yo, e lan gè yo fè kòb yo wi. Lan menm moman ou tande bagay dezameman, e lan menm moman sa ou di konsa pou pèp kite vilaj, bagay ou bay 3 jou. 3 jou a twòp, inèdtan ou sipoze bay. 3 jou a twòp, inèdtan pou bay. Men èske Ou konn pale avèk premye minis toujou? Wi, premye minis lan, m te pale avè l, m te pale avè l wi. Sa m te di avè l yo, li te repete sa wi. Li te di tout sa m te di avè l, pa t gen anyen kòmsi m te di l de lòt bagay. Tout sa m te di l yo, li repete yo. M te di l konsa, èske l wè kòmsi inisyativ moun yo pran devan la pou yo bloke Bisantnè a, pou bloke tout twazyèm nan, èske w wè l bon? Li te di non, leta ap fè travay li, bagay. M di ok, travay li l ap fè pou bloke yon peyi. M di bon, lè moun ap bloke, e leta k konn ap kouri dèyè moun k ap bloke, arete yo, kounye a yo menm ki nan bloke. M ap pale ansanm avè l, ok, bon, ok, li vin arive m pa konnen, ok. Men pa gen anyen m te di l plis ke sa. Ki garanti ou ka ba l avèk popilasyon Vilaj de Dye an pou yo abite, pou yo toujou rete nan zòn nan? Mwen menm garanti m ap bay popilasyon vilaj la. 1, Premyèman, m pa t konn si minis lan te fè deklarasyon non. Pandan m kouche lakay mwen, lè m gade m wè pil moun vini, m tande bri devan pòt la. Lè m soti, m wè yon ventèn moun konsa. Kounye a m di yo sa k gen la? Yo di men minis lan di pou yo kite vilaj 3 jou, yo pa gen kote pou y ale, e la y ap mouri. Kounye a m di e vre? Kounye a m ap pale ansanm avè yo, kounye a la, men sa m ap garanti yo, paske yo menm yo pa gen kote pou y ale, sa m ap di yo, kòm yo pa gen kote pou y ale, yo mèt toujou ret la. Paske la e lakay yo, mwen menm e la m fèt. Ki kote yon moun pral di m m ale? A di, wi, ki kote yon moun pral di m ale, la m fèt wi. Kounye a yo pral pran paran m ki la, ki gen kay la, kounye a yo pral sot la, kòm inosan. Ki bò yo pral rete? Kounye a yo pral dòmi devan pòt kay moun, moun ap janbe yo. Non, sa pa ka fèt. Pa gen moun k ap kite lakay yo pou al dòmi kay moun. Tout moun vilaj ap ret la. Likman ou mèt vin tiye pèp la. Ou mèt vin tiye pèp la. Paske m gentan konnen w gen bò, m gentan konnen ok, pilat la li menm, on kò l ye nan pnh la, m gentan konn pilat la legal li menm nan peyi a. Pilat legal. Ou menm a nèg pilat yo mèt melanje a nèg babekyou yo, vin, vini. Ou mèt vin masakre pèp la. Men piga lè nou vin a babekyou lè m tiye l, pou n di m tiye polisye non. Pou n di m tiye polisye paske depi e gratè sa yo k vini m ap pete yo. Depi e gratè sa yo k vini m ap pete yo. Bann ti gratè babekyou tchò, bann ti gratè pilat sa yo. On nèg pa ka gen zam ilegal menm jan avè m. Ok, m pral pran bagay avè m, m pral tounen sou bagay pòtay la. Bagay pòtay Leyogàn nan. Ok, pilat a 5 segond jwenn nan lari ap fè fas kare. Menm cha de gè a te nan bagay sa. Ok, pandan y ap fè fas kare konsa, si gen detwa inosan viktim, ok, kiyès k ap pot chay la? E pilat, 5 segond, cha! Kijan fè minis lan oze di konsa e 5 segond? Sa vle di 5 segond yo sou, yo fin sou, yo fin fimen krak, yo fin sou, yo fimen krak, sa vle di yo pran lari y ap tire, y ap mache tire moun pou granmesi. Monchè, ou fè bagay yo, ou fè bagay yo twò klè. Ou pa konn fè politik menm. Ou pa konn fè politik menm. Ou mèt al aprann toujou. Ou poko bon nan politik. Ou mèt al aprann toujou. Paske ou fè bagay yo twò klè. Antouka, pa vin a bon polis. Menm polis ki konn ap moute sou chak kann ap tiye inosan nan Vilaj de Dye yo, e yo pou vini. E yo pou fè vini. M ap tann yo. Byenvni. Izo, gen anpil enfòmasyon k ap kouri sou entènèt ki di yo te yo arete ou, e menm gen moun ki di ou mouri. Kisa w ka reponn a moun sa yo? Ebyen yo toujou arete m, m toujou mouri wi. Ou pa wè kounya la, tout moun nèt, kèlkeswa moun yo pran la, èvè moun yo pran, te mèt pran l Okap, Okay, kèlkeswa kote a, Jeremi, Jakmèl, Tigwav, 5 segond. Wi, 5 segond. Kèlkeswa moun yo pran 5 segond. Men, 5 segond sa li menm, e li k fè Ayiti? Ou pa, ou arete moun nan Jeremi ou di 5 segond, ou arete l Okay ou di 5 segond, Jakmèl 5 segond, ebyen, e nou ka, e nou pran tout Ayiti a nèt. Nou pilat kon kò legal, Lickman Délille ap fè l moute nan cha pou vin tire sou pèp vilaj. Aktyèlman la, Lickman fè koupe dlo a wi. Tiyo a vin nan vilaj non. Lickman fè koupe tiyo a. Wi, si w kwè m manti nou mèt kòmsi al swiv, n al swiv wout tiyo a pou n wè. Lickman fè koupe tiyo a. Ou tande Lickman fè koupe tiyo a. Aktyèlman la moun vilaj pa gen dlo pou yo bwè la. Ou tande? Moun vilaj pa gen dlo pou yo bwè. Paske si nèg yo bezwen m, yo konn kote m ye. Yo gen dwa di pèp la ret lakay yo pa soti, nou menm nan lari. Wi, yo gen dwa vin fè entèvansyon, m pa nwi. Tout pèp ap anndan lakay yo. M ap fè tout pèp ret anndan lakay yo, yo mèt vin fè imaj la. Tout pèp ap ret anndan lakay yo. Men pafwa w ap di moun yo kite zòn pandan w bay kowona, ou di tout moun ret an karantèn, epi kounye a w ap di yo soti. Pa gen bagay sa. Tout moun vilaj ap ret nan vilaj. Pa gen moun ki pral dòmi kay moun. Epi yon lòd m pase yo non. E yo k di sa. Dayè, nou wè jan y ap pale, yo di lòt bagay. Bon, gon dènye deklarasyon yo fè, yo di konsa kèlkeswa kote n prale a, e la yo prale. Paske yo pa gen kote pou y ale, wi, yo pa gen kote pou ale paske yo panse m pral yon lòt kote, non. M ap ret la pou Lickman, pou Lickman vin touye m la. M ap tann Lickman pou Lickman Babekyou Kòm Babekyou te gentan ban m anons lan, li te di konsa, tout moun vilaj kite vilaj, paske l ap vin pran nou la. Ok, Babekyou te gentan, li te gentan voye Babekyou vin bay anons lan. Ebyen kounya m konfime. N ap tann ou. Aprè 3 jou yo, Izo, si toutfwa ou ta wè li vin isit yo pran tir, sa n ap fè? N ap kite zòn nan ba yo? Oh. Bon, yo gen zam nan men yo. Ou pa tande bal nou fini? Ou pa tande 7 nèg ki rete, 7 nèg ki rete, 7 nèg ka goumen a lapolis? Bal nou fini, e 7 nèg nou rete, sa n ap fè? N ap kouri? E 7 nèt wi. Premye yo nèg vini, yo met pye atè, y ap chache nou. Y ap kenbe nou, bon n pa gen anyen nan men nou. Yo mèt desann cha lè yo vini. Yo desann cha chache nou nan koridò. Paske bal nou fini, e 7 nèg ki rete. 7 nèg ki rete a, tout pa gen zam. 10 zam m te di m ap remèt Dòsena yo, e lè yon kay yo fèmen, yo pa gen bal. Jiskaprezan, 10 zam sa yo la pou Dòsena. Ah, sa vle di ou te prè pou remèt 10 zam? Wi, men 10 zam yo la, wi. Ou pa m pa gen zam, ou pa konnen lè n ap fè videyo, pil zam konn a wè. Ebyen sa k fè w pa wè yo? E paske yo la, m mete yo yon kote pou Dòsena, wi. M mete yo kote pou Dòsena, paske men m ap fè, kòm mwen yo menm. Si yo pa gentan fè sa rapid nan 72 èdtan. Tankou presizyon sou bagay 10 zam lan, sa vle di, tankou lè gon estratèj k ap fèt, nou pral montre moun yo kisa ki estratèj. Tankou nou te deside remèt 10 manch long. Kòm yo pa vle pran l, nou menm destinasyon pa nou, si yo menm yo di pa lafòs yo vle pran 10 manch long sa, nou pral mete 10 manch long sa goumen anfas yo. 10 manch long sa k ap goumen, ke pou n wè erè yo te fè lè yo pa t pran l nan men nou an. E sa m t ap di. Mèsi. Men, Izo, mwen, ou se yon nèg ki nan yon klima trè konfyan, trè, trè, trè sevè, trè, ou santi w sou cool paske m wè talè a se kap ou w ap moute la. Se kòmsi yon moun ki pa enkyè de nouvèl la non. Oh, e konsa n pran plezi n la, hein? Bon, n pa gen leta k ap ban nou. Imajine w byen, m retounen sou menm bagay kowona sa. Poko janm gon leta k fè yon vizit la non. Ki vin gad kijan moun vilaj ye non. Pandansetan gen 2 moun ki mouri la, se yo pa malad, m poko konn sa k touye yo. Ou wè sa m di la, hein? M poko konn sa k touye yo. Sa vle di pa gen ankenn moun k antre la kòmsi ki vin la pou vin bay, pou vin kòmsi vin gad sa k genyen de bagay kowona sa, ki sa n fè ak ki sa n pa fè. Sa vle di nou menm, nou viv jan n jwenn nan. Jan n jwenn nan n viv konsa. Li la fini tou, gon seri de enfòmasyon m pa bay enpòtans. Gon seri de enfòmasyon m pa bay enpòtans. La fwa dènyè nou te pèdi yon bon sòlda ki se Krapo. Nou antere Krapo deja? Wi, nou fè antèman Krapo. Krapo pa kite timoun ni madanm? Krapo potko gen timoun. Li potko gen madanm. Sa vle di Krapo li menm, Krapo yon inivèsitè li ye. Ou wè sa m di w la e? E Pilat ki mete l nan manyen zam. Ou wè sa m di w la e? Mwen menm e Pilat ki mete m nan manyen zam. Kòman ou esplike sa? Pilat, lè Anèl kòmsi pran la, tout lè avan Anèl, m potko nan manyen zam. Anèl nèk pran la pou 1, pandan Anèl pran la, ok, m gon kouzen m. M gon kouzen m, m gon kouzen m k ap vann pòtay. Pandan kouzen m nan ap vann pòtay konsa, ok, lè a jou a, nèg Pilat yo kòmsi y ap tiye moun k ap antre nan vilaj. Yo tiye 3 moun. Kouzen m nan ladan. W ap tande? Ok, sa fè m mal, m kriye, ok. M ret a sa. Gon lòt moun mwen ankò. Nèg yo touye. Lè yo pase sou moto, yo pase sou moto, yo tiye 2 moun yo. Yo tiye yon lòt moun mwen ankò. Kounye a m fache, m ap pale lèd. Kounye a pandan m ap pale lèd, ou konnen nèg yo gen kòmsi gen moun yo la. Ou konnen e nèg zòn nan, gen e nèg zòn nan yo ye tou. Ok, lè yo fin tiye Adly ale. Ok, yo gentan di m ap pale lèd, ok, yo tou voye nouvèl pou mwen, yo di y ap tiye m. Pandansetan yo fin tiye kouzen m, m pa di w anyen, kounye a w voye di w ap tiye m. Enben kounye a m manyen l pou bon, pou ka tiye m byen. E nèg Pilat ki fè m manyen zam. Nèg Pilat. Alò la, se nèg sa yo ki deklanche konfli an. Wi, nèg sa yo. E nèg sa yo, li tou. Ou tande yo toujou ap poze kesyon, y ap di kwa, kot Sexy Goat jwenn zam, e pa vre? Kote l jwenn bal? Kijan fè yo pa janm poze kesyon pou yo di w kot Pilat jwenn zam, kote l jwenn bal? Ou janm tande kesyon sa? Ou p ap tande l. Pilat gen pouvwa. O, bon l gen minis jistis avè l, tout moun k ap jije avè l, ki yo pral fè mande l pou zam a bal? Non monchè. E nou. Alò yo te kwè deklarasyon minis jistis lan se sa Babekyou te deja anonse an ke li vin repete, sa vle di yo ap travay de konsè? Wi, m te gentan konn sa. M te gentan konn sa. Tèlman m te gentan konn sa, w ap wè m te tou fè gratè sa repons. M te di l konsa, kòm m gentan konnen nan blende l ap vini, si m, paske si m gentan di l ap vin nan blende, paske m gentan konn, m gen yon seri de enfòmasyon m gentan genyen. M te di kwa lè l ap vin nan blende a pou l met pye l atè, pou l desann. Kòm lè l parèt Lasalin, li t ap boule moun Lasalin, oke, l patisipe nan masak Lasalin, gen plizyè lòt kote ankò, Bèlè, lòt kote. Epi l met atè pou l boule. Tokyo, e misye ki patisipe nan tout masak sa yo. M te di konsa, lè l vin nan vilaj, pou l met pye l atè, pou l met dife. Paske ou pa ka ret nan cha pou ap voye dife. Fò w desann cha a pou vin met dife. Paske Barbecue a li menm, m pa bay sa enpòtans. Sa vle di yon nèg kòmsi yo revoke l nan polis la, li genlè kòmsi l ap fè yon seri deklarasyon, genlè pou yo ka vin kwè nan li, pou yo ka retounen pran l nan polis la. Ou wè sa m di w la, en? 50 ti Barbecue pa fè n pè. M tande l bezwen 20 polisye. Li menm fè 20, 19 polisye avè l, li menm fè 20. Yo twò piti. Li mèt chache yon 350 met sou sa toujou. 350 nèg, pa tout 5 segonn y ap goumen non. On 10 nèg 5 segonn. Ou wè sa m di w la, en? Nèg li jwenn yo, m gentan konn on pil nan nèg li jwenn yo, wi. Gen polisye ki rele Fitzgerald. Gen Tchò. Tchò a li menm, li rele Bato. Gen Brice, ou wè sa m di w la, en? Sa vle di, nou gentan konn tout polisye l jwenn yo. Polisye, wè, Bato Luckson m konnen. Polisye bandi parèy li yo. Polisye k ap mache tire sou inosan yo. Nou gentan konn polisye l jwenn yo, wi. Men n ap tann yo, n ap tann yo. Polisye sa yo tou, yo konn vin fè masak. Polisye sa yo, se polisye ki t ap viv nan zòn nan la. E se timoun zòn nan yo ye tou, menm jan avè nou. Men nèg sa yo, sou pouvwa Adly a, yo te gon jan yo t ap jere l. Yo konn gou pouvwa. M mèt di w tout goumen an, se polisye sa k ap fè l. K ap bay bal, k ap bay zam. E misye k premye fè m manyen zam nan vi m tou, paske yo te gon fwa m te avè yo tou. M mèt di w polisye sa rele Bato, li gon non Tchò, li te nan zo reken. Mennen enfòmasyon sou li. Luckson Bato. Polisye sa se li menm avèk polisye Babekyou a k ap fè tout bagay yo. E w ap asire w nèg sa yo mennen enfòmasyon w ap jwenn yo nan cha deyò a la. E yo k ap tire sou pitit pèp la, e yo k ap fè pèp la tout bagay. Mèt di w gen Fitzgerald. Gen bato, polisye sa yo, rele yo men mennen enfòmasyon sou yo, mennen ankèt sou yo, paske nèg sa yo nan anpil bagay. M p ap deklare la, men m panse ankèt ap fè nou jwenn anpil bagay de nèg sa yo. Kidonk Manno, popilasyon pa fè yon pa ki tan la. Bon, popilasyon an, sa vle di tout moun jere tèt yo. Men popilasyon an p ap kite lakay li. Si n ap mouri, n ap mouri devan je fanmi nou, nou menm e timoun zòn nan n ye. E fanmi nou, se menm moun yo k nan. N ap mouri nan je yo, dayè nou yo bezwen, y ap just ap vin dèyè nou. M pa kwè popilasyon an gen rapò avèk bagay sa yo paske si gen yon entèvansyon k ap fèt, li sipoze fèt jan pou l fèt, m pa kwè popilasyon moun ap vin tiye. Bon, m bay deklarasyon sa te gen rapò a popilasyon an, li te gen plis gen rapò avè nou. Si nou nèg yo ap di evakye, pito yo ta di nou evakye ke popilasyon y ap mete an boulvès ke y ap di evakye. Paske nèg yo anonse lagè la wi. Eben, se gè li menm wi. Tankou imajine w, lè w wè yon premye minis kanpe, li deklare yon bagay konsa epi yon minis jistis mèt di w kòm yo di gen lame Ayiti, bon si yo te pran te gon reskonsab lame yo te pran, mèt di w gè tou toupi. E tankou e sa l di la, e sa fè mwen menm m pa gen bak m ap fè ankò. Afè bagay m te konn mande lekòl, m te konn mande lopital la, lè w pral mouri w pa bay sa ou pa bezwen yo. E sa fè bagay sa yo m pa bezwen ankò, just m ap tann lè nèg yo antre la pou yo vin fè sa y ap fè avè nou an. Anben, sa vle di tou nou tou fè bak sou afè remèt zam nan wi. Bon, pa gen bagay sa, ou t ap sonje m te di sa deja. Kòm mèt di w, lè mwen menm mwen se chèf, Izo avè m, si Izo di m yon bagay m sipoze tande, m di Izo yon bagay li sipoze tande. W ap sonje m te di konsa, dezameman pa ka fèt nan lagè. M pa konn kijan Izo ta pral fè dezameman sa, men yo t ap, li t ap annik fin fè l, yo t ap vin pran l pou de, paske dezameman pa fèt nan lagè. Anvan dezameman fèt, fò lapè fèt avan. Fò lapè etabli epi dezameman fèt. Nèg yo e bagay pa yo y ap regle, bagay, ou pa wè an koulis, lè lemond anvi konn sa w wè yo ret sou bagay sa. Yo bezwen zam pou y al fè kleng yo, pou yo jere bagay eleksyon yo. E pou sa, zam pa nou an, li pa ta pral nan okenn komisyon SSDDN, li ta pa pral okenn kote, yo pa t ap janm konn kleng sa te remèt zam. E pase bagay yo kòmanse pran lari, ou wè nèg yo di non yo p ap fè dezame. Ou panse Leta bezwen dezameman, l ta jwenn ap fè dezameman, li pa t ap fè l? E paske yo gen bagay pa yo y ap regle k fè yo pa dakò dezameman. E nou, e mwen menm espesyalman, ni Izo si l ap fè l non, m p ap fè dezameman a pouvwa an plas sa k la. Pouvwa kowonpi, pouvwa phtk sa, m p ap fè dezameman avè l. Sa vle di ou pa fè yo konfyans? Menm, menm, menm pou jwèt. Bon, mwen imajine w, nou gade sa n ap sibi la, se pati politik ki fè n ap soufri, soufri plis wi. Bon, yo menm k ap bay nèg Pilat bal, k ap ba yo zam, yo ka pale avè yo. Tout sa k ap fèt nan twazyèm lan, e pa ni Pilat, e pa ni 5 segond k ap fè l. Se gouvènman an ki bezwen pouvwa twazyèm lan, k ap prepare eleksyon, prepare teren k ap fè l. Ou ta wè nèg yo ap goumen la, ou pa wè di yo di popilasyon an kite espas la, Sèdi ke yo bezwen espas sa yo menm pou yo prepare teren yo pou eleksyon. Pral gen eleksyon. M pa kwè pral gen yon popilasyon pral di l kite espas lakay li. Kote w ba l al viv, fò w ta gentan prepare yon kote pou yo. Ou pa prepare okenn kote, w ap di kite lakay ou. Kounye a w bezwen vin mete gwoup pa w, gwoup pa w, kò gang pa w, epi pou fè eleksyon avan, epi pou n di n ap fè sosyal. Pandan e nou k ap tiye tout jij, n ap tiye direktè, n ap tiye bagay. Èske n janm tande yon nèg 5 segonn tiye yon jij, yon direktè, yon moun ki prè pou l itil peyi l? 5 segonn pa konsa. Nou menm nou just nou kenbe zam pou n jere tèt nou paske nou konnen nou gen anfas e n ap goumen. E si tout fwa nou ta pran administrativ remèt zam, fò nou pa ta nan manyen zam ankò, fò yon bon desizyon pran pou nou, pou tout nèg 5 segonn paske nou anpil. Mèsi. Yeah.